san ke ou pa genyen anyen lopital. Fòk ou, menm si ke n ap ba w san Jezi, san Jezi pou konsève timoun nan, kòm medikaman pou grandi timoun nan, men fòk w al lopital. Gen de bagay fò lopital fè l pou ou, ok? Fò lopital fè l pou ou. Tande cheri m nan, ale lopital. Fò lopital fè kat pou ou, pou lè w pral akouche, pou kapab antre nan yon lopital. Paske w ap viv nan yon tan ki pa menm tan nou te konn viv lontan. Lontan, moun te konn koupe lonbrit timoun avèk bayonèt, avèk sa m konn tande yo di. Paske m gen yon lè, manman m te ale nan mache, lè a sa te fèt an prezans mwen, gen yon dam ki te fè pitit. Kounye a, manman m pa menm fanm saj li ye menm, bagay ki te ka antrave li, si te kounye a m t ap di l non piga l fè li. Epi, lè a m pa t gen kenn konesans, timoun piti nan laj de 12, 13 an yo. Ebyen l pran bayonèt, m pa konn si gen moun ki konn bayonèt, li koupe lonbrit timoun nan avèk bayonèt paske dam nan te fè timoun nan atè nan lari pandan l al nan mache. Fòk ou ale lopital pou yo kapab fè kat pou ou, pou lè ke ou pral akouche, pou ka rantre nan yon lopital pou kapab fè timoun nan, ok. Gen de bagay nou pap di w piga w fè l, si nou ta di w piga w fè l, ou mèt konnen pou mechan l ta ye. Fòk ou ale lopital. W ap bwè san Jezi pou konsève timoun ou an. San Jezi pou kapab timoun ou an, li menm li an sekirite anba san anyo a. Ok? W ap bwè san Jezi. Paske gen moun, e ki, m sonje premye timoun m te genyen an, yo te mennen m kay yon moun al bwè san tòti. Tande rèvè m te konn pase. San tòti. M peye 1000 goud pou yo ban m yon kiyè san tòti. Pou m bwè, m tande pou tounen san. Men kounye a nou p ap voye al peye 1000 goud, ni nou p ap voye al peye 2000 goud. Kounye a m pa konn konbyen kiyè san tòti sa a vann non. M pa konn konbyen. Men lè m te ansent premye timoun mwen an, yo te pran m, y ale avèk mwen kay yon moun. Lè m rive, m tande y ap ban m san pou gate san m. Yo ban m bwè san tòti. Lè w poko rankontre avèk Jezi, ou nan grav erè. Ou nan erè. Ou avèg. Ou avèg. Menm si w wè de je w kale, ou pa wè non. Ou avèg. Nou p ap janm di w pa al lopital. Ou prale lopital paske fò yo fè kat pou ou, epi kat yo fè pou ou a, se avèk li, lè w rive lè pou bebe a fèt, fòk ou jwenn yon kat, si w pa ale lopital. Ou rete lakay ou, kòman w ap fè fè sa? Lè fini, lè timoun sa a fèt tou, e akoz de pyès pa w la pou yo fè pyès pou timoun nan, sitou si w ap viv nan peyi aletranje. M pa konn si peyi kote w ye a e konsa l ye, Brezil, kat pa w la, se li menm lè w fè timoun nan yo pral pran pou yo ka bay timoun nan kat vaksen. Fòk ou fè sa. Nou poko zanj. N ap viv sou tè a toujou. Èske ou deja genyen bidon dlo nan men w? Si w deja gen bidon dlo nan men w, nou pral priye pou ou pou l tounen san Jezi. Mwen di n ap bwè l pou lavaj. Konbyen moun ki kwè sa aswè a? Konbyen moun ki kwè l ap bwè san Jezi pou lavaj? Alelouya. Sèvant la di l al lopital yo pa wè l. Doktè pral wè l. Doktè a, li pral wè l. L ap wè l wi. L ap wè l. Nou pral di lavaj. Alelouya. San Jezi lavaj. Chak grenn moun ki anba liy nan aswè a ki kwè san Jezi pral lave yo, w ap ekri san Jezi lavaj. San Jezi lavaj. Pral lave anndan w. Wè lè w pran yon medsin, se lòm ki konpoze medsin, lè w pran medsin nan, l lave anndan w. Enhen. Si lòm ki konpoze yon bagay, li ka ba ou l, lè w pran l, ebyen, ou kouri monte, ou kouri desann. Ou kouri monte, ou kouri desann. Ou pa konn si w anwo, si w anba. Gen de fwa w tèlman kouri, ou konn rive yon kote ou pa ka kouri ankò, pye w vin fèb. Pye w konn vin fèb. Tèlman w kouri monte, w kouri desann. Kiyès ki konpoze medsin nan? Se yon lòm. Se yon lòm. Men san Jezi. Alelouya. San Jezi lavaj. Nou pral priye pou ou. Tout moun kenbe san yo nan men yo. Non. Tout moun kenbe san yo nan men yo. Ok? Tout moun kenbe san yo. Epi nou pral priye pou ou. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom du sang versé de Jésus. Kenbe san ou nan men ou. Nou pral priye. Ou pa bezwen di nou maladi ou aswè a. Alelouya. Letènèl konnen kont kisa w ap bwè san l. Jezi konnen kont kisa w ap bwè san l. Moun k ap ekri Jezi yo, ekri l avèk gran lèt majiskil, silvouplè. Moun k ap ekri Jezi yo, sispann ekri Jezi avèk ti lèt miniskil. Ok? Si se Jezi sa m konnen an w ap ekri, sispann ekri l avèk lèt miniskil. Ekri l avèk gran lèt majiskil pou nou, silvouplè. Tout moun k ap ekri Jezi. Nou pa ka mete Jezi nou an. Nou pa ka desann li konsa, non. Alelouya. Ekri Jezi nou an pou nou avèk yon gran, gran lèt majiskil, silvouplè. Ok, nou pral priye pou ou. Si se ou santi sou kè w pou ajenou, ou mèt desann ou sou jenou. Aswè a san Jezi bon pou tout bagay. M te wè te gen yon dam anba liy nan talè a ki di m ke li gen 2 pye l ki anfle. Ou di w gen 2 pye w ki anfle. Moun doktè pa ka wè timoun anndan vant yo, vant yo pa ka gwosi. Semèn sa vant yo monte, lòt semèn, alelouya, vant yo desann. Ou pral bwè san Jezi, ou pral lave vant ou avèk san Jezi. W ap bwè san Jezi pou anndan w, w ap bwè san Jezi pou deyò w. Ok? W ap mete san Jezi pou anndan w, san Jezi pou deyò w. Moun ki wè vant yo pa ka monte, ki ansent, on ti moman vant yo monte, on ti moman vant yo desann. M ap di w san Jezi, mwen di w l bon pou tout maladi. Tout kalite maladi. Sèlman bwè l aswè a, konnen w bwè l pou yon lavaj. S on medsin nou pral bay. Alelouya.